Bon, oke, ban m esplike w byen. Se pa paske mwen menm ansanm avèk ou, nou toujou ap mache ansanm vrèman. Monchè, m eseye konprann ke vrèman vre, ou se yon rasta faya. Ou se yon rasta gwo kè, ou ka fè mal a kenpòt ti moman. Monchè, m ap di w byen. Wè, gen konsèy m p ap janm ka ba w. Gen bagay tou m p ap janm ka voye w pou w al fè. Gen bagay m p ap janm di w pou w al fè paske lavi di w antre, li pa di w soti. Dayè, ou wè nan moman sa a kounye a, ou wè kòman bagay yo di. Ou wè kòman bagay yo di. Gade kòman pèp ayisyen kanpe kounye a la pou yo wè si yo ka gen yon nouvo Ayiti. Monchè, m ta swete ou mete w nan menm kad nèg sa yo wi pou w goumen pou peyi a avanse. Paske tout pale w ou menm, ou panse se ou k ka fè yon moun mal, moun pa ka fè w mal. Monchè, m p ap ba w konsèy non pou w ta rive sou nèg la non paske nèg la. Yo, ou konn sa k pase, menn? Ou konn sa k pase? Pa janm fè m yon bagay konsa ankò, tande. Pa janm fè m yon bagay konsa. Paske ou wè ou pi gwo nèg pase m nan, ou panse ke ou ka fè m tout bagay. Ou panse ou kwè ka fè m tout bagay. Yo, menn, m ap di w byen, menn. M pa pral pale man m pou ou. M pa pral pale pa m pou ou, tou senpleman. Depi w ta santi ke kouray ou bòdè m, mwen se a wòch m ap pran bòdè m. Depi se wòch ki gen nan zòn nan bòdè m, m ap pase tout sou do w menn. M ap pase tout sou do w. Paske m swete ke ou frekan anpil wi menn. Ou frekan anpil wi menn. Miche ap di konsa wi, ke l ka bat mwen, kenpòt kote l wè m, l ap bat mwen. Epi w pa bat mwen kounye a menn, epi w pa bat mwen kounye a. Enben ou pa gen grenn nan mouda w vre menn. Ou pa gen grenn nan mouda w vre. Bon, mwen menm, m fè w wè m nèg. M fè w wè m pou bat mwen nèg. Pou m wè si w konn bat gason vre. M fè w wè m pou bat mwen menn. Miche pran pòz, se rasta faya l ye menn. Li panse ke gen moun k ap pè l menn. Li panse ke gen moun k ap pè l menn. Yo menn, pa vin ban m presyon sa la non menn. Ah monchè gade kòman misye fèm nève menn, misye fèm nève, poukisa se konsa menm ou di bagay yo menn, ou pat sipoze di bagay yo konsa bon ou deja konnen mwen se yon rasta faya, m pa pran presyon monchè, gen bagay ki pap janm ka rivem non menn, epi m di w sa deja depi w avèm menn, gen bagay ki pap janm rive w non bòdèm, gen bagay ki pap janm rive, epa w pè menn, kisa w pè la menn. Kisa w pè la? Bon m konnen se gason w ye bon ou pote 2 boul grenn tou nan mouda w nèg epi w pran pòz ou pè nèg kisa li la menn? Depi w avè m bòdè m gen yon goumen frè m fò w goumen wi si w pa ta goumen bòdè m ou kite e mwen sètman k pran kou nèg a m pa kache w depi w rive depi m ta rive bòdè m m wè w m ap ba w tout kou m te pran yo wi nèg m ap ba w tout kou m te pran yo dayè m deja di w sa se yon rastafaya m ye m p ap kite kou pou nèg. M pap kite kou pou nèg. Depi w ta avè m ou wè goumen pete nèg. Oubyen ou wè m mare goumen a nèg la bòdè m. Se pran 2 wòch pou frape nan tèt nèg la wi menn. Pou kase tèt nèg la wi bòdè m. O o. Wouyy gade kòman misye alanvè menn gade kòman misye alanvè yow se pa sa ke m te diw non menn se pa sa se m te diw non mwen diw konsa menn kenpòt lè m wèw Map fè w vini menn pou ka fè cheve m pou mwen menn. Se pa sa m te di yow ki moun ki di w se kou mwen di m ta ba w menn. Gade kòman misye vin sou mwen menn kòmsi se yon nèg li te ka bat depi kounye a wi menn. Yow menn m pa sou goumen non menn. Ou wè si m te sou goumen la a menn ou te gitan pran nenpòt yon 55 so la a toujou wi menn. Yow bòdè m se paske m pa sou goumen wi menn. Paske maten an m poko manje menn vant mwen pa plen m pap ka goumen bòdè m. M pap ka goumen. Ou wè jan w vini an la menn. M te ka resevwa w jan w vini an wi menn. Se paske m poko manje, m pako bwè menn. Si m al voye kou sou ou la menn, se mwen k ap viktim menn. Se mwen k ap viktim. M pa vle, m pa vle pran kou nan men w menn paske m poko manje. Men m te ka batay avè w wi menn. M te ka batay avè w wi. A, enbyen bon, mwen m pa pral nan batay pou ou non frè m. M batay pou ou. Dayè ou wè se yon ti nèg chèch m ye. M pa pral pran kou nan men moun pou m al fè moun kase zo kòt mwen, pou m pa ka mache. Dayè jan m renmen manje, pou m pa ka manje. Mwen m pa pral nan goumen pou moun non. Bon e sa k fè m te di w sa wi frè m. E sa k fè m te di w sa wi. Si w al nan goumen frè m, ou kite w pran kou. Ou panse se sou mwen ou pral reyaji bòdè m. Mwen, ou p ap ka reyaji avè m non frè m. Ou p ap ka reyaji avè m non. Mwen menm dayè m gentan ba w konsèy la si w pran l, ou pran l. Ou pa pran l tou frè m, kenbe pou ou. Pase mwen menm, m pa pral nan goumen pou pèseswa moun. Menm pou papa m, m p ap goumen, menm pou manman m, m p ap goumen, menm pou frè m, m p ap goumen. Alevwa ou menm ki zanmi m, ou menm ki zanmi m, si w ta mouri, menm kriye m p ap kriye. Epi w panse ke mwen menm, m pral nan batay pou ou tou? M pral nan batay pou ou, enben m pral fè moun tchwe m, frè m. M pral fè moun tchwe m. An, ou wè y ap ba w kou. ou pa kouri, konnen se mwen k pral pran pou ou. Si w wè m la, ou pral nan pete goumen avèk nèg, ou panse se mwen k pral pran goumen pou ou. Ou pra ka. Kèt, yow, ou konn sa k pase la a menm? Ou pa sonje patnè a ki te di non depi l jwenn piti a, li t ap frape piti a byen fò a menm? Ou sonje kiyès wi menn? Ou sonje kiyès wi? Rasta Faya ki te di depi l jwenn piti a menn, l ap fè, l ap fè de boul nan tèt piti a menn. Ou pa konnen menn, m esplike piti a sa bwòdè. Piti a met kran sou li. L al jwenn a rasta a papa. Yow, si rasta a pa mete l piti, piti a bat li wi. Si rasta pa metel piti e piti a tap bat li anpil wi menn piti a tap bat li wi se poze rasta a pozel li tann piti a fin pale li di epat sal te di wi menn epi menn bon e devon menn misye te di bagay yo vre wi menn misye te di pawòl yo vre epi misye di li pat di sa menn yow menn m ta ri bagay sa anpil wi apa e wi m ta ri bagay sa wi menn antouka menn. Kòm piti a gentan fè misye pè l papa. Misye pa ka fè piti a way ankò non papa. Yo menn, yo menn, sa e nan mouda w menn, sa e nan mouda w. Si m te mete m pè w, ou te ka vin la pou bat mwen menn. Si m te mete m pè w, ou te ka vin bat mwen menn. Ou konnen m ta pè w menn, ou konnen m ta pè w ki fè w te vin la, w ap vin bay presyon an. M konnen nou nan menm rasta sa yo. Depi nou gade nou wè piti pa pè nou, nou wè piti a pa pè nou, nou toujou mete nou cool ke nou pa t ap voye kou sou piti a menn. A di, nou wè m piti, nou konnen tout ka moute sou mwen. Nòt fwa pase m bare avèk on lòt, li kenbe kòlèt mwen. Li di w si m ouvè bouch mwen la, l ap fout mwen de kalòt. Epi gade l gade l wè li atè a. Nou pa menm gen kaka kouray. Nou pa menm gen kaka kouray. Nou bezwen ap bay moun presyon men nan zòn nan. Nou bezwen ap bay moun presyon nan zòn nan. Mwen m pa gen pou m rele ni polis pou non. Dayè mwen m gen kran pou m rive sou tout nèg k ap ban m presyon. Sou tout nèg ki panse ke yo ka fè m on bagay. Yow menn, m pa pè w non bwòdè m. M pa pè w non frè m. Dayè, m gentan pa pran presyon nan men w e m p ap janm pran presyon nan men nou non menn. M p ap janm pran presyon nan men nou non. A di ke e pè w te bezwen m pè w la a menn. E pè w te bezwen m pè w? Enbyen, m p ap pè w tande frè m. M p ap pè w tande frè m. M p ap pè w. Anhan! M wè kiyès wi menn. M wè kiyès wi. M wè kiyès. Yow, patnè sa a te kenbe m lòt jou menn. Misye souke m anpil wi menn. Misye souke m anpil. Ou konnen, m tanmen granmoun, gen fòs m pa ka fè a kayte jèn gason sa yo. M te bay misye vag li. M te kale misye vag li. Men, m pa kache w papa, misye, si w yon nèg ou ba l presyon vre ou ka bat li wi. Ou ka bat li wi men, se tanperaman misye m te pè nèg ki fè misye te souke m lòt jou a menn. Misye tèlman souke m menn, m gen yon kaka jis kounye nan mouda m ki poko janm kanpe non menn. M tèlman dyare nan pantalon m menn, lè m rive lakay papa, madanm mwen ap di, o, m pran sant yon bagay la wi. Kounye a m santi m wont menn. Lè m soti menn m al nan beny nan menn, m wè menn e pa de kaka m kaka sou mwen non menn. Paske misye te souke m anpil menn. Misye fè tout kaka nan vant mwen gaye menn. Tout kaka nan vant mwen pase nan lòt ti tou a wi menn. Nan lòt ti tou trip.